Avan yè m ap sot Klèsin nan yon tren. Lè l rive Jeral li pran pàn kawotchou. Men bon chans pou chofè a, e paske m t ap sot jwe foutbòl. Kounye a m gen yon ponp nan valiz mwen, epitou m desann m al bay kawotchou avan wi. Ou te nan tren sa tou? Enben baz, pandan tren an sot Jeral pou l rive nan 32 a, li mete tout moun atè. Epitou m wè yon chat, yon gwo mal chat, l ap kouri, l ap kouri, l ap kouri! Gon tafyatè k ap kouri dèyè chat lan. Genlè li konnen bagay desanm, li bezwen chat pou l bouyi. Kounye a la chat la pa wè kote pou l antre, li floup, l antre anndan zòrèy mwen. Lè chat la fin antre anndan zòrèy mwen, tèt mwen lou! Chat la ap rele nan tèt mwen. Kounye a la m al kay doktè Jewòm. Lè m rive kay doktè Jewòm, m di, Doktè Jewòm, retire chat la anndan zòrèy mwen, l ap ban m pwoblèm, l ap fè bri. Doktè Jewòm di m tann li. M gen senkèdtan depi m ap tann doktè Jewòm. Lè m voye je m nan klinik doktè Jewòm nan, kisa w konnen Jewòm ap fè? Sa l ap fè la? Misye yon brech l ap met nan dan yon poul wi. Nan tout tan l ap di m tann li, tann li, tann li, se wè e dan poul lan li gon jan l ap ranje brech lan. W ap ret la wi, vini, w ap ret la.